Salut Fabienne. Pou m rete onèt avè w, mwen pa gen kontwòl, mwen pa gen machin ki fè blòk nò lan. Men pou blòk sid lan, Nip, Sidès, Grandans, m gen kontwòl li. Sa vle di ke machin mwen yo trè koni e chofè nou yo tou toujou deal avèk ti mesye yo pou lè machin sa yo ap pase pou pa ba yo pwoblèm. Donk si w vle al lakay ou, nou ka vin chèche w èpòt, nou mennen w lakay ou. Nou gen djip pou sa. Dakò? Pa gen okenn pwoblèm. Nou gen djip pou sa ki ka al deyò èpòt, pase Matisan avè w, mennen w lakay ou. Si pandan ou Kafou, ou bezwen al nan kèk vil pwovens nan sid, Grandans, Nip lan, n ap mete machin ankò a dispozisyon w. Men donk pou nou pa al pran w èpòt pou mennen w lakay ou, l ap koute w 350 dola ayisyen, ameriken. 350 dola ameriken pou n al pran w èpòt pou mennen w e pou pase Matisan avè w al mennen w lakay ou. John Colin Morvan, tu es le meilleur et tu resteras toujours le meilleur. Se menm bagay la wi li ye, se menm bagay la wi Erix Matisan wi, y ap fin ale avè w chofè a ap tounen li menm, menm kan l ap tounen san ou. Se pou Erix Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jere l. E 200 dola l ap koute w, n ap vin chèche w mennen w ale. Si w p ap tounen, chofè a ap tounen pou kont li, pa gen okenn pwoblèm. L ap toujou touche w 200 dola. Medam, mesye, èske n tande Bob C? Èske n tande jounalis kowonpi radyo Karayib lan ba? Retande yo ankò. Se menm bagay la wi li ye, se menm bagay la wi Erix Matisan wi, y ap fin ale avè w chofè a ap tounen li menm, menm kan l ap tounen san ou. Se pou Erix Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jere l. E 200 dola l ap koute w, n ap vin chèche w mennen w ale. Si w p ap tounen, chofè a ap tounen pou kont li, pa gen okenn pwoblèm. L ap toujou touche w 200 dola. Chèf gang ki nan mikwo Radyo Karayib la, Bob C, jwenn yon antant a chèf gang Izo kidnapè pou l travèse moun nan Matisan, lage moun yo soti èpòt rive Gresye. W ap bay 200 dola US. Medam, mesye, gad on peyi. Chèf gang Radyo Karayib la, Bob C, ki gon mikwo nan men l k ap jape pou Patrick Mousillak maten, midi, swa, sèl moun ki serye nan peyi a, jwenn yon antant a chèf gang kidnapè Izo, depi se bagay Bobi, vye bis Bobi, ba yo pase nan Matisan, pa tire sou yo. Misye rouvri biznis li sou kidnaping nan. 200 dola US, èpòt, Gresye. Wi li ye, se menm bagay la wi Erix Matisan wi, y ap fin ale avè w chofè a ap tounen li menm, menm kan l ap tounen san ou. Se pou Erix Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jere l. E 200 dola l ap koute w, n ap vin chèche w mennen w ale. Si w p ap tounen, chofè a ap tounen pou kont li, pa gen okenn pwoblèm. L ap. Misye gon pousantaj pou l bay chèf gang nèg Izo yo pou l jere yo, sou pil moun, sou bagay bis li, k ap travèse Matisan, depi se Bobi, piga w tire sou yo, paske fò l sèvi ak gang yo, epoutan medam mesye lòt machin yo menm, lòt moun k ap travèse yo, pa ka travèse, men depi se Bobi, depi se bagay ki gen rapò ak Bob se travèse moun yo sot èpòt, pou travèse yo pou al lage Gresye. Medam, mesye, malerezman, m gen moun nan peyi a, lavi yo an danje, si m lage voice sa yo la kote misye ap negosye a moun yo, fòk li peye bandi. Le fè ke moun gen moun la k poko tounen Brezil, gen moun la, medam, mesye, ki gen pou al la Turquie, yo poko jwenn mwayen pou yo tounen nan peyi yo, men nou mèt poze m gon seri de voice toujou nou gen pou n tande. Sa son grenn ki gentan chape kite nan peyi a, ki di m ke Bob se negosye avè l, ki di l ke fò l jere bandi yo pou l soti nan èpòt la pou l al jwenn fanmi l nan bagay. Li di bagay la tèlman fè l mal, de nèg ki swadizan gen 25 an y ap fè metye, Kounye a se yo, poutèt ti enterè pèsonèl yo, yo moute biznis yo nan peyi a avèk kidnapè yo, bay kidnapè moso lajan, epi depi gen bagay ki gen rapò a Bobi, an nèke travèse moun al mete Kafou, travèse moun al mete Gresye. On nèg k ap soti la nan èpòt entènasyonal pou rive Gresye, lefè ke l ap pase Matisan e chèf gang Izo ak gwoup li gen tout bagay ki gen rapò ak bis Bob C yo. Fò pèp la tande kòman vagabon an ap negosye avèk moun, e k ap di moun men kòman l ap pran yo nan èpòt la pou l travèse yo pou l al Matisan. Bagay la wi Eric Matisan wi yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm, menm kan lap tounen 100 ou se pou risk Matisan wi paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale si w pap tounen chofè ap tounen pou kont li pa gen oken pwoblèm lap toujou touche w 200 dola. Se menm bagay la wi li ye se menm bagay la wi Eric Matisan wi yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm menm kan lap tounen 100 ou se pou risk Matisan wi paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale si w pap tounen chofè ap tounen pou kont li pa gen oken pwoblèm lap toujou touche w 200 dola. Ou wè peyi sa, toutotan gen kidnaping li pa bon pou vwayou sa yo. Hein? Toutotan gen bandi, li pa bon pou vwayou sa yo, se ladan yo fè biznis yo. Se nan ensekirite sa, on ta de nèg ki gen avyon, y ap peye izo pou kenbe Matisan jan l ye la. Gon seri de nèg ki gen avyon k ap transpòte moun nan sid, k ap transpòte moun nan nò, ki kenbe Ti Lapli pou yo met pwoblèm nan peyi sa. Men ni wi. Men sak peyi a wi. Kounye a yon jounalis arive ap fè biznis ak bandi Izo. Ou pa wè jan misye toujou ap voye flè pou chèf gang sa yo. Enben lè lap voye flè pou chèf gang sa yo e biznis li gen avè yo. Eske nou wè kòman yon seri de vwayou. Eske nou wè kòman yon seri de vwayou wè peyi a. Fè bwi maten midi swa epi enbesil moun tèt van sa yo k nan dyaspora k pap regle anyen k serye se tande vagabon kap fè bwi. M ba nou defi pou moun serye vin la pou dirije peyi sa si nou wè vwayou sa yo ap pale avè yo. Eske nou wè nap wè si vwayou sa yo ap kore nenpòt kèl moun serye. Nenpòt kèl moun serye ki ta vin la pou dirije peyi sa, gade si w wè Radyo Karayib pap kanpe anfas li. Radyo Karayib ap kanpe anfas li paske nèg serye la pap pran lajan l pou l vin depanse bay jounalis fè pwopagann pou li paske li deja serye deja li pa nan dwòg li pa nan vòlè li pap bezwen sa. Gade sa nèg yo gade gade sa nèg yo fè Fritz Jean ekonomist. Ou pa wè kòman nèg yo ap jape Fritz Jean? Èske ou pa wè kòman nèg yo ap jape Fritz Jean? Fritz Jean medam mesye, yon nèg ki fè tout etid li Kap Ayisyen. Mwen lè map pale de Fritz Jean, m pap pale de radòt vye nèg nan dyaspora sa yo chita yon kote yap radote a non. Dayè, le choix de Fritz Jean se Montana. Se pa vye nèg sa yo k kanpe nan fè pòz m tande dyaspora yo ki chita yon kote yap vin Kòm pa aza non Fritz Jean vini yo fèl konsa ok piga moun panse se vye radòt Louisiane ki met Fritz Jean kote l ye a nan akò Montana Fritz Jean te favori tout moun pou ke l te poze kandidati l pou l te vini dirije peyi a kòm prezidan pwovizwa m pa konn bagay bagay Louisiane nan kote l soti m pa konnen anyen de li. E gon pakèt nèg ou wè k te nan vye bagay akò Lwizyàn nan, gen plizyè k te fè plizyè kout pat nan Ayiti, nan chita kòm pastè, yo chita nan radote maten midi swa al menm nan reyinyon ka Andal. Paske yo te toujou di yo pral ranplase Jovenel, men yo pa t konnen si Jovenel ta pral mouri non. M gen non yo la, m gen sinyati yo. Èske w konprann? Pou dè rezon pèso, m chwazi pa pale de sa. Men radòt vye bagay ki fèt Lwizyàn nan, John Colem Morvan pa konnen l ni an pent ni an penti. Se plizyè raketè politik, raketè k bezwen djòb ki te chita lòt bò a k radote epi yo di w Fritz Jean ok yes. Menm Fritz Jean tou, e tande pou l tande nèg te chwazi non l. Piga ni de prè ni de lwen Fritz Jean al nan al antre nan kontak a nèg sa yo, nan pale oubyen pral nan diskite djòb si l vin chèf pou l bay nèg sa yo djòb. Anpil nèg nou wè k nan dyaspora la, se yon pakèt ti raketè k ap chache djòb, ki wè anpil fredi, yo bezwen djòb pou yo, pou yo, pou yo, pou yo, yo bezwen djòb konsila, yo bezwen djòb iks, djòb igrèk. Ke Fritz Jean pran distans li. Paske non Fritz Jean k la, li pa fèt, li pa yon non kòmsi like this like that. Men sa m ap di, lè m tande gon seri de moun ki ap choute sou Fritz Jean. M p ap janm kite yon nèg tankou Steven Benoît pou yon nèg choute sou Steven. Menm si mwen m gen pwoblèm mwen avè l, paske si Steven Benoît te poze kandidati l alepòk pou prezidan, E pa t Michel Martelly nou t ap gen la. Oh, oh wi, e pwoblèm. Oh wi, m poko gen ase eksperyans, m fin pran depite a, m pral pran senatè a, apre sa m a poze kandida m pou prezidan. Steven Benoît mete nou nan sa nou ye la. Paske si misye te poze kandida l an 2010, pa t gen pèsòn ki t ap ka kanpe anfas Steven Benoît. Pou mwen menm sou lè pa m nan lè m kòmanse fè konprann politik, meyè parlemantè peyi a pase. M p ap pale de avan 86. Men ti bout tan pa m nan, meyè parlemantè peyi a pase, li rele Steven Benoît. On nèg ki chaje dosye, se on nèg menm konsiltan y ap ba li, li pa pran bagay konsa pou lajan pa depanse. Pa gen on grenn nèg nan peyi a ki ka vin avèk on dosye sou Steven Benoît ki gen rapò a koripsyon. Paske gen moun nan peyi a toujou, menm si nou pa vle wè yo, men nèg sa yo ni de lwen ni de prè yo pa melanje nan dwòg. Yo pa nan vòlè, yo pa nan koripsyon. Mwen gen on nèg ou vin pale mal de Steven Benoît devan m ki gen rapò, m ka menm krache nan figi w. E mwen menm John Colem Morvan m pa menm konn Steven Benoît menm on jou pou di on nèg m te tekste avè l on jou oubyen m te ekri l. Non. Men lè moun serye nan peyi a, yo atè a la a, nou kite se moun sal k ap mennen, vòlè k ap mennen, piga nèg vin krache sou moun sa yo tou. An menm tan, nèg sa yo fè twòp efò, nèg tankou Steven Benoît, on peyi chaje koriptè, chaje koripsyon, chaje vòlè konsa. Nèg la senatè de la repiblik, li kenbe skanp figi l. Nèg la depite de la repiblik, depite di pèp, li kenbe skanp figi l. Li rete pwòp pami vòlè, pami koriptè e tout nèg yo konnen l nan Petyonvil la. Fòk nou pa ransa nèg sa yo, m pa vle nèg ransa nèg sa yo. Patrice Dumont, m pa vle moun ransa nèg sa yo. Edgar Leblanc, m pa vle moun ranse ak moun sa yo. Moun sa yo se moun pwòp yo ye nan peyi a. Se ti sa yo k rete kòm moun. Twòp ti vòlè ak mikwo nan peyi a. Depi yo tande moun sa yo ap vin chèf, yo sal yo paske nèg sa yo pa pral antre nan konplo ap ba w milyon de goud kòm ti jounalis vòlè pou ap vin fè machandaj pou yo. Yo pa bezwen sa. Se poutèt sa, zanmi ki te premye minis la, m bliye non misye wi, Jouthe, misye di si se pou li menm, si se pou li menm, Louko Désir, Bob se, nèg sa yo pral fè djòb jounalis li. Yo pral fè djòb jounalis yo. Paske li menm, Joseph di l pa gen kòb pou l bay nèg sa yo vin ap radote. Lè Bob se ap joure al kot misye nan primati, li bezwen wè misye pa resevwa Bob se. Lè Bob se vin ap jape nan Karayib an maten, li di misye si se pou li menm al mande Louko Dezi, fò jape Louko Dezi jape, mande l kisa sa fè l kòm premye minis. E jouk Joseph ret nan figi yo la, li soti kòm premye minis, l al chita, l al regle afè l. Li bay yon leson, li moutre yo lè w ap jape pou kòb, li pa ba nou anyen. Li voye Bob se al mande Louko Dezi ki te vin jape nan primati ki te bezwen kwaze avè l pou lajan an, èske li pa ba l kòb e l pa resevwa l. Li kite l ret jape e misye rete la. Li bay yon egzanp tou, li di tan pou l ta bay nèg sa yo kòb, li ta prefere pran kòb la l voye bay gang. Sa se bouch misye k rete l di l. Nou pa wè jiskaprezan Bob se granman Didi wi Jude Joseph Jude Joseph ki nan kidnaping nan avèk Izo Izo pran kòb kidnaping nan l pot bay Jouthe e pwoblèm pèsonèl li gen avè l wi Jude Joseph imilye l anndan primati k te vin negosye pou Jouthe ba l lajan pou te fè bagay pase pou li Jouthe imilye l Ou konprann Jouthe imilye l Fritz Jean Steven Benoît Edgar Leblanc. Nèg sa yo pa nèg ki pral achte figi jounalis pou y ap ba w milyon de goud pou pa ap site non yo. Nèg sa yo pa nan dwòg, yo pa nan vòlè. E sa k fè nou wè Patrick Moussiak sèvi avèk Bob Sela pou lave Fritz Jean. Medam, mesye, yon nèg ki rete k rele Fritz Jean k fè tout etid li Okap. Aprè sa nèg la vwayaje l al Etazini, l al nan youn nan meyè inivèsite k genyen Nouyòk, medam, mesye. Ti nèg Sent Sizàn nan komin Foulon. Yon nèg ki rete, medam, mesye, k pran prizon, ki t ap pwomote la demokrasi sou diktati, ki pran prizon an 1977, wi, ki te nan tout manifestasyon alepòk sou Janklod, ki di peyi a pa ka prale fason l prale la, fòk moun ka pale nan peyi a, wi. Yon nèg ki moute Lèzetazini, k gon BS nan matematik, ni nan ekonomi, wi. Hein? Yon nèg ki gon metriz nan ekonomi, ki espesyalize nan komès entènasyonal, wi. Fritz Jean, wi. Yon nèg ki pase, medam, mesye, kòm ansyen gouvènè bank santral, wi, nan yon peyi. Ki konn ni sektè prive a byen, ki konnen ni sektè piblik lan byen, wi. Hein? Yon nèg, medam, mesye, lè Aristide bezwen fè pou misye fè yon pakèt bagay wrong pou li alepòk. Misye pa chwazi fè l pou Aristide. E fri misye fri e fri wi. Kache misye al kache wi. Paske menm Aristide te ka fè asasine misye wi lè misye pa vle fè dwèt long pou Aristide. Yo menm soti pou yo te met dosye sou do l nan zafè bank santral la wi. Hein? On nèg ki te prezidan chanbre komès Nòdès. Ki konn bagay yo byen k toujou ap kritike nèg sa yo la nan kontreband, nèg ti mesye sektè prive yo la nan kontre nan kontre nan kontrebandye, nan koripsyon. Renold Dib mèdam mesye kanpe la e pa de lajan misye pa met atè la pou kan pou fè jounalis kanpe anfas anfas e Fritz Jean wi. Paske jounalis kowonpi sa yo k nan peyi a. Depi w wè yo fin touche vòlè sa yo, menm moun ki pi pwòp ki gen nan peyi a, yo prefere al dèyè fatra yo vide sou ou wi, paske yo fin touche kòb sal yo a vin fèt. Kòman yon ti vagabon tankou Bob se k pa t al lekòl nil pa, ki ret nan yon vye ti, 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 e, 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 nan yon vye ti enstitisyon bagay jounalis, e, e, Patrick Moussiak te kreye nan riyèl Chavannes nan l aprann jounalis, ki pa t janm nan yon inivèsite yon jou, pou yon nèg fòme tèt li nan nivo sa a rive Lèzetazini Damerik, soti pami meyè yo, yon nèg, yon nèg ki nan wout menm pou l gen doktora aktyèlman la a wi. Epi yon maten w leve, ou jwenn yon ti gang a mikwo ap denigre yon pwofesyonèl nan nivo sa a, ni de prè ni de lwen, k pa melanje nan vòlè ak pyès ti vwayou nan yon peyi, ki poste nèg andeyò, an 2016, pou nèg sa vin premye minis. Vagabon sa yo ki kontrebandye, kowonpi sa yo nan sektè prive a, yo fè Gary Bodeau miltimilyonè pou jete premye minis chwazi a lepòk la, ki se Fritz Jean. Gary Bodeau ap benyen, Fritz Jean rele li. Li li mande, oh m tande Fritz Jean ap mande pou mwen. M te lekòl menm kote a misye, e zanmi n mwen ye l ap rele m nan. Pou Renold Dib wi.